Sa k ap fèt? Patizan tande nou. Ou te konn tande reklam sa? Shake, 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 kanèt la men yon nouvo bon kou. Shake, shake, shake. Ou te konn tande l? Alèz monchè m te konn tande l. Ok, ann al la. Èske w te konn tande sa tou? 10 goud, 25 goud, 600 goud, jiska 2500 goud. Ou te konn tande l? Yo, m te konn tande sa anpil wi min. Ebyen Gregy kite kite granmoun sanwont. Li lè li tan pou kite ka manman w. Sispann fè malerèz la fè defisi. Degèpi w. Ok, talè, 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 talè. Talè, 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 talè. Sa, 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 sa gen? E pa lakay manman w ye tou ou menm? Non. Depi avan yè m kite ka manman m kounye a se ka yon matant mwen m ye wi. What the?